Bonjou, bonjou, bonswa tout moun k ap tande nou la. Nou swete w byenvini la sou Tatito. Enben, jodi a la nou vini avèk yon nouvèl cho pou ou la. Enben, peyi Dayiti, kidnaping nan kontinye ap fè mò. Jounen jodi a la pou la dezyèm fwa, kidnapè rantre nan legliz. Yo rantre nan pi gwo legliz batis ou konnen ki genyen nan kapital ayisyèn nan, se legliz Batis Rue de la Réunion an, kote dyak legliz la li rive mouri e madanm ni kidnape anndan legliz la. Enben, se yon dyak premyè legliz batis nan Rue de la Réunion, Silner Lafaille, li mouri dimanch maten an la. Se endividi ak zam ke yo pa rive idantifye ki fè e aksyon sa, malfra yo, yo kidnape madanm defen an, yo, se sa ke yon temwen sèn nan relve, viktim yo ta patisipe nan, ou konnen kilt dimanch maten an, se a 7 è, yo atake bandi yo, yo atake moun yo, yo te avèk gwo zam, yo pa t ezite fè dife sou moun yo, te gen anpil kouri nan Rue de la Réunion. Depi kèk jou nou konstate yon repriz aktivite kidnapè yo, an depi de anons polis lan, yo asire ke y ap deplwaye twoup yo, y ap kadrile zòn metwopolitèn nan, men vizibleman pa gen anyen vrèman ki fèt pou pote yon solisyon ak sitiyasyon ke peyi a ap viv jounen jodi a la. An nou tande, jan m te di w lan, youn nan viktim yo ki te temwen sèn nan k t ap eksplike kòman sa te pase. Bonjou, wi jisteman nou nan katriyèm dimanch mwa septanm, 26 septanm, nou abityèlman genyen le dimanch 3 kilt. E yon kilt ki kòmanse a 6 è 30, yon lòt kilt ki kòmanse a 9 è e le dènye kilt de la journée se a 3 è 30 ke nou fè li. E se chak dimanch, se konsa, an plis de lòt aktivite ke nou genyen e an semèn. Donk, maten an, nan premye kilt nou, kilt 6 è 30 lan, donk, pandan nou ta pral, pandan priyè pastoral te kòmanse, e priyè pastoral kòmanse, epi nou tande bwi yon tir, epi anpil moun nan legliz la ap monte desann, monte desann. Panik. Donk, jisteman, yo panike, y ap kouri. Donk, mwen menm ki pa te an chè jodi a, mwen t ap swiv kilt lan, m te chita nan mitan asanble a. Donk, afòs ke moun yo ap kouri, n ap sòti, se tire y ap tire, tout moun ap mete yo akouvè. E yo pouse m, mwen tonbe, tèt mwen, jan w wè a, tèt mwen kase. Donk, m gen anpil lòt kote, m kwè li ki frape, m kwè pye m frape tou. Men lesansyèl se ke pandan mwen atè a, m kite moun yo pase, men m abrite tèt mwen, ou wè li. Donk, jiskaske moman an pase, epi nou kontinye kilt lan, paske lòt moun ki te la yo te oblije kanpe, sispann kilt lan. E mwen te oblije pran rès kilt la, mwen kontinye avèk moun ki rete yo. Epi nou fini la. Men sa ki pase, se ke mesye yo pa antre nan espas la. Gen lè yo te bezwen kidnape moun. Yo te bezwen kidnape moun, men yo reyisi pran yon dam. Men jiska prezan nou poko konnen idantite dam nan. Men sa ki sèten, yo atake yon ofisye legliz la e ki pran plizyè katouch e ki malerezman y al lopital ansanm avèk li, ki pa viv, ki mouri. Donk, nan kan legliz la, nou genyen yon sèvitè de Dye, yon ofisye de legliz ki mouri, malerezman. E, men, èske nou konfime se yon sèl moun yo kidnape? Yeah, jiska prezan se yon sèl moun yo wè yo te mete nan machin nan, men kòm legliz la li etann li sou ri de lantèman tou, yo fè aksyon an la. Mwen menm patikilyèman, m wè machin nan pase. M wè machin nan pase devan mwen nan ri de lantèman paske m te gentan pase al mete m alabri nan lòt pòt la nan ri de lantèman. M wè machin nan pase, se yon Nissan Patrol blan, wè li, ki plen nèg ladan l, e a plak sèvis de leta. Bon, plak sèvis de leta? Ok, men èske nan moun yo kidnape yo, kòm nou di se yon sèl moun ki kidnape, e men èske pa anndan legliz la yo pran l? Pandan l ap antre legliz la. Pandan l ap antre. Pandan l ap antre legliz la. E jiska prezan, lapolis poko entèvni, poko gen pyès prezans polisyè k vini? Kiyès ki te vini? Lapolis. E de tout fason, e de tout fason, e. Jiskaprezan m ap pale avè w la, m pral lakay mwen, pa gen ankenn moun ki vini la, ki vin mande kisa k te pase, poukisa. E bagay la rive bò Palè Nasyonal, pa vre? Bò Palè Nasyonal. Men palè a sou kote a la. Bò prizon an. Bò prizon anba la, pa vre? Bò Lakou dèkont tou. Yeah, e nèg yo se bò prizon yo pase. Se nan ri dantèman yo vire yo ale. Èske w konprann? Donk, e otorite yo fè silans, pa gen sekirite nan peyi a. Men nou menm nou pa konfye nou nan lòm. Nou pa konfye nan lòm. Se vre yo pa vle pran responsabilite yo, men nou konnen nou gon Bondye k ap gade tout bagay. Lè otorite nan yon peyi pa vle pran responsabilite li, Bondye ap pran responsabilite l li menm. E nou pa konn kijan Bondye pral pran responsabilite l. Ok? Donk, lè gen fayit nan nivo yon peyi, lè fondman yo ranvèse, ebyen Bondye ap gen kontwòl tout sitiyasyon. Pastè Loubert, yon dènyè kesyon m gen pou ou, men vi apre sa k pase a la, kòman w santi ke legliz la pral ka fonksyone apre? Èske n ap toujou fonksyone nòmalman? Pa egzanp, dimanch pwochen? Legliz la, se legliz de Letènèl. Se legliz de Jezikri. N ap fonksyone jiskobou. Yo vle vin demen, yo mèt vin demen. Paske y ap vin nou ap adore Lesenyè. Chak dimanch, n ap toujou fonksyone nan 3 kilt nou yo, nan leson, nan etid biblik nou, nan aktivite de priyè nou. N ap toujou fonksyone. Y ap toujou fonksyone. Paske legliz la, legliz de Jezikri. Nou pa gen pou n sede a chantaj ni a pwoblèm. Yo atè a la, ann swiv kòman anba ye, piske bagay la grav, mezanmi, bagay la di, ann nou swiv. Li fè 8 è 20, nou devan legliz Batis rue de la Réunion, kote gen yon kidnapin ki te fèt maten an la nan moman ke n ap pale ansanm avèk nou la, kote ke n ap gade mak san atè a, ayi mak san, e mak san ke n ap gade atè a la, rive devan legliz la. Sanble se devan legliz la sa fèt la, pandan ke nou kapab di ke moun yo t ap antre anndan legliz la. Men, daprè sa ke nou tande nan lè koulis, yo fè nou konnen ke se yon madanm a mouche ke ki nan yon machin, ke pandan ke yo pral desann, e nèg yo tire l, e yo pran madanm nan, y ale avè l. Nou pa. Sa ke n ap gade atè a se mak san. Men, dan lè koulis, yo fè konnen ke yo ale avèk madanm nan, ke yo tire mesye a. Men nou pa konnen èske mesye a mouri ou non pa, èske yo kouri lopital avè l. Sa vin rann ke legliz la pa fonksyone nan moman an, li ouvè a demi pòt, li ouvè a demi pòt. Bon, tout moun ap konsète, nou kapab di ti gwoup moun ki vin legliz, y ap konsète antre yo menm. E gen yon mesye ki di kwa ke yo te di yo piga yo desann, poko desann, se sa ke nou tande dan lè koulis. Men pou le moman n ap pale avè w la. E pandan kidnapin nan ap fèt la, gen moun ki di kwa ke piga nou kouri e piga nou desann machin pa nou, yo ka panse bare nou pral bare yo, e nèg yo gen dwa tire nou. Bon, se konsa sitiyasyon an, nou kapab di, t ap evolye devan legliz batis nan rue de la Réunion nan moman ke n ap pale avè w la. Epi te gen anpil bri ki t ap kouri nan menm dimanch maten sa a ke gen Robenson Geffrard, jounalis Magik 9 ak Le Nouvelliste lan, li ta mouri tou nan sitiyasyon an, men non li pa mouri. Li te nan sèn nan vrèman, li te legliz lan, men gen kèk konfrè nou ki gentan rele li, ki pale avè li. E plus de peur que de mal, Robenson Geffrard li anfòm, li pa mouri, gras a Dye. Jan m te di w lan, kidnaping nan l ap vale teren nan peyi Dayiti nan dènye moman sa yo, dènye jou sa yo, se kidnaping sou kidnaping. Yon dam ke yo rele Berline te kidnape tou nan mitan jounen an samdi. Bagay la te pwodui nan centre ville Pòtoprens lan, pi presizeman nan ri Kazèn, daprè enfòmasyon ke nou te rive jwenn. Toujou daprè enfòmasyon an, dam nan se endividi ak zam ki anlve li anndan yon magazen. Ravisè yo, yo mande pou Marie Claude, pwopriyetè antrepriz lan, li pa t la, malfra yo deside pati avèk Berline, yon anplwaye magazen an, daprè sa yon sous fè nou konnen. Kidnapè yo te abòde yon pikòp mak Toyota Hilux koulè blanch, toujou daprè sous nou an. N ap raple w gen yon dizèn moun ki viktim kidnaping nan pandan peryòd ki soti de 23 pou 25 septanm lan nan peyi Dayiti. Mackenley Mogène, anplwaye direksyon jeneral bidjè avèk frè li, sanzoubliye jounalis Frandy, ke yo mande 300 milyon dola pou li jiskaprezan malerèz la li nan men bandi yo, nou pa konnen kisa y ap fè avèk li. Sitiyasyon grav, sitiyasyon ekstrèmeman grav nan peyi Dayiti.